Kèt, sa poko janm rive w lè w pran poto nan men fanm. Se fenomèn sa ki vrèman di. Lè yon fanm mete w yon kote, li pa di w a kilè l ap vini. Ou kòmanse ap bay tèt ou pwoblèm. Se sa k rive misye la. Sa poko rive w, lè w pran poto pou premye fwa? Waw! Sa di. Misye fè 5 minit li pa ka jwenn ti dam nan. Pandansetan misye wè fanm nan ap vini, misye di kèt m ap bon jodi a. Men misye pa t menm konnen sa fanm nan te gen nan tèt li. Misye kòmanse ap ranje ti kò l, nan byen parèt pou l pale byen. Pafwa, lè w aranje pou fè yon bagay, se lè sa l gate. Waw, misye santi jan fanm nan rive sou li a, en en li pap bon konsa. Li pran nan lòt fason. Mwen se pa tap vini. Ou te di w bezwen mwen. M gen yon bagay m di w. Sa fè anpil tan m ap koze avè w, anyen pa janm tonbe. M ka poze w yon kesyon, èske se paske m gen yon bagay nan men w pa renmen? Wè poutèt sa m renmen w wi. Ou entelijan. Waw, mwen renmen moun ki poze kesyon an. Poukisa tout fenomèn sa yo? Mwen ka poze w yon kesyon? Wi, alèz. Men kisa k ap ye? Mwen se menm moun ou te konn pale nan telefòn tout jounen an, ou te konn di w renmen an, ou te menm manke pèdi tèt ou pou li a wi. E se menm fi sa ki te seche dlo nan je w la wi. Kote ke yon fi te antre nan vi w, li brize kè w epi aprè sa l vire l ale. Ou panse ke w ap ka posede m? Ou panse w ap ka ban m tout sa m bezwen? Wi. M ka ba w tout sa w bezwen. M ka ba w love. M ka menm fè w ale Kanaran san w pa menm pase nan dezè a. M renmen w. Mwen mèt rete nan dezè a. Antoure de tout sa m ap gen bezwen pou m viv yo, wè love la, se dènye bagay m ap gen bezwen. Dak? Waw cheri, ou chanje. Se pa menm moun ke m te rankontre dènyèman an. Ou fè m santi lanati chanje w. Mwen se, ou se yon moun mwen renmen anpil e m p ap dakò pèdi w. Lajan pa ta dwe an premye nan tout relasyon. Mwen p ap ka rete plis non. Ou gen nimewo. Ou konnen tout sa pou fè pou gen nimewo. Mache kòrèk. Jwèt pou ou Alex. Waw, lè w renmen yon moun, moun nan pa renmen w. Sa vrèman di, kèt, gad kòman manzè prale lòt bò a. M ta renmen genyen l vrèman. Men manzè mande m twòp bagay pou m genyen l. Waw, m pa gen lechwa non. M ap oblije asèpte. Kèt, m pa fè lach sa. M ap pase yon lòt fason. Yo, desan. Chè baz, pa non gen pwoblèm. Non. Sak fè wè menn, jodi a la m tcheke w la menn. Madanm mwen baz, madanm mwen pa gen tan menn. Soti bonè antre ta menn. Sa vle di menn, li bezwen sèvant la menn. Jis m tcheke w la m pa konnen menn si w pa konn kèk moun ki bezwen travay menn. Ou pa janm ta konn yon soulajman menn. A vrè di non, m pa konn moun ki ka fè bagay sa menn. Shit. Non. Se nan travay madanm ou ye ki fè l pa gen tan non. Èske nou pa gen tan menm? Travay li menm. Travay li pa ba l tan menm. Ou menm pou mwen li prèske pa gen tan nan kay la, m pa bezwen di w non. Ou ap kanni la. Ah monchè. Yo, travay yo anpil menn, m bezwen sèvant menn. Sa vle di menn mwen tout kote m pase m pa ka jwenn menn. M panse. A vrè di, dènyèman m te wè yon demwazèl ki te bezwen travay, li te di l oke se a. Men, asireman kounye a l ap travay, m pa ka refere w pèsonn menn. Shit man. E talè menm. Yo. Madanm mwen ka poze mwen demen. Yo, n ap kwaze nan demen. Waw, aprè Ralph fin ale, misye gen yon lòt ide vin nan tèt li. Waw, malerezman Ralph gentan ale. Ay, papi. Oh, mami. Sa k ap fèt, cheri? Papa mwen bon, kòman w ye la? Sa k gen la menm? Ah, fatig k ap kraze m, ou konnen. Lage kò m kote w la la. Eh, cheri, ou konnen, m vini avè Miyou, wi, ou konnen, nou t ap planifye pou sèvant la, finalman, m jwenn li, wi. Ou jwenn sèvant la? Wi. Miyou, m ap prezante w papi. Mèsi Bondye. Salut. Se ki non w ye menm? Non pa m se Miyou. Ou konn travay? Wi, m konn travay. Depi sou lè l wè l ka travay, cheri. Se klè, cheri, ou pran souf ou la. Oh, m ap pran souf papi. Pa vre Miyou? Wi, m ap fè tout travay yo byen. Ebyen cheri, sa w fè? Men moutre l chanm li, moutre l tout sa l gen pou l fè nan kay la. Wi men avan sa, m pa konnen fòk m ti pale avè Miyou. Non cheri, nan. Kòm se papi ki chèf kay la, Miyou, ou konprann? Donk sa papi di se sa. Ok, tout sa papi di ou se sa. Epi tou, bon m ka di w kay la, se nan men ou menm avèk papi l ap ye, paske mwen m pa gen tan m ap travay, ou konprann? Sa vle di tout responsablite se ou menm. M pral sòti ansanm avèk ou pou m montre w tout kay la, tout sa ou gen pou fè, men ou konnen papi se li menm ki chèf kay la. Ou dwe papi respè tout bagay. Non, nou pa gen pwoblèm sa. Anben ok cheri. M gentan wè sa wi, m gentan wè se moun, yon bon timoun ou ye wi. E travay m vin travay. Anben ok cheri, m swete w fè travay ou trè byen ok. Anben ok cheri. Ebyen, ale non cheri. Anben ok, m pral moutre Miyou. Sa w bèl konsa? Ah, men ou konnen m bèl pou papi. Ann ale non Miyou. Ah, m fon poze la cheri. Dakò cheri. Pitit madanm, m jwenn yon ti djòb. M jwenn yon ti djòb kay yon dam. Dam nan pa gen tan. Kounye a mari l, se mwen k ap jere mari l. Avan yè pitit m parèt, m jwenn nèg sa fout je sèl me vwa nan chanm li an. Sa w tande a pitit m vibre. E m te deja, depi lè l te prezante m nèg la, m te renmen nèg la. Bagay serye w ap pale m la wi. Oh, m gentan damou mesye an menm. Ou wè tout bagay? E dam nan pa, m pa gentan wè non, men m gentan wè sa l ap fè a, m gentan konprann monchè, men m pa t gentan wè non. Depi sou je w, m anvi wè tout bagay. Ah monchè, dam nan pa gen tan. Dam nan pa gen tan, nèg sa deja nan men m wi. E kòman w wè nèg la menm, fò ti pale m de li. On bèl ti gason. On bèl ti gason. Ou wè gen vi nan li wi. Gen vi. Sa machè. Ap byen jere sa. Ap byen jere l wi, jan m wè a la. Ou wè l ap frape. Byen frape! Gouyad! Li pa t ap pran lang tou, yo pran lang. Non, non, non. Paske m te wè on men la epi on men ap bay mouvman. Li gen lè konn bagay yo byen. Ta sipoze ap pran lang epi. Non, li pa t ap fè sa. Tèt chaje. Monchè, m gentan damou nèg la. Bon, nèg la gen madanm epi pou l ap fè ti. Bon, fi an pa gen tan, sa m fè? Li pa gen tan. Maten, midi, swa, se travay, fè limena, perik, bagay, non, m tande men chanm ou, men travay pou fè. W ap bay mari a sèvis pou li. W ap okipe l nan tout sans. An men m di l sa, m di l m ap fè tout travay la, vle di tout travay ladan l nèt, tout bagay nèt ladan l. Ou pa bezwen di m madanm, ou fin pale cheri, ba l sèvis, bay tou lè sèvis. Tout sèvis nèt. Lajounen m ap bay manje, leswa m ap bay lòt sèvis la. Anben, non, bay manje nèt tout kote. Bondye te sere ti travay sa pou mwen. Ou fin pale pitit, pran bon sèvis seri. Depi ou jwenn, pwochèn fwa ou t ap renmen pou w ta wè l fas a fas. Li bay do sa, manke feeling. M ap pran pòz tankou lè l ap benyen, m ap pran pòz m al sote sou li nan douch lan. M al pote yon bagay. Madam, kòman w ye la? M anfòm wi. M wè sa. On fim wi m ap eksplike zanmi m nan la ki te pase. Mwen menm ki poze w kesyon, m poze w kesyon sa w ap fè la? Non, ou gen dwa tande m t ap pale, m t ap. Ou pa ka di m gen dwa tande w t ap. Èske m poze w kesyon? An men madanm. Premyeman, m pa rekonèt moun sa. Èske m te ba w otorizasyon pou antre enkoni andedan kay mwen? Anben, ban m sa di, madanm, yon ti pale nou t ap fè. Demwazèl, m p ap pale avè w, èske m rekonèt ou? M p ap pale avè w. E ban m sa di, men avè l w ap travay la. Wi, li madanm. Anben, di l, se yon fim ou t ap eksplike m. Se yon bagay lè nou chita e konsa nou toujou ap pale tout bagay, e pa anyen grav, dam nan pa bezwen etone. Nou pa gen fig kote nou an la, m ta met yon grenn nan bouch mwen. Nou respekte moun, nou respekte lè yon moun ap travay yon moun. Dayè se yon madanm ou ye. M te sispèk sa nan ou. Ebyen, kòm ou di m se yon fim ou t ap gade, m pa gen pwoblèm non, te mèt tann. Paske m se yon moun m renmen gade fim tou, ou konprann? M renmen gade fim wi. Tann fon ti tann mwen. M renmen gade fim. Piga madanm nan panse yon bagay non. Sa pitit sa vye fanm sa byen sa pitit mwen. Mwen m pa panse yon bagay. Oh madam poukisa la? M son moun plis ke m renmen gade fim tou depi w wè moun ap pale de fim mwen menm m toujou renmen gade fim avèk atansyon non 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 sou w lap rete Ah madanm sa al gade rès fim nan lakay ou avèk tout makrèl ou a fout nou deyò nan kay mwen an Oh sa fout nou deyò mete w deyò ou menm si w te fanm si w anndan chanm nan w pa pran fout ou deyò mete w deyò mete w deyò nan kay la mete w deyò nan kay la demwazèl mete w deyò Nou poko prale oh ou pa fè ou pa fè ah men cheri bò kle a. Ou pa Bò kle kay la? Fi a ap eksplike m nan ti travay ou menm dat moun ap Ey demwazèl pa gade san m pa èske m konnen w? Èske m konnen w? Men non, men non, ou dwe kwè nan tèt ou. Gade yon bèl dam tankou w pou tande yon moun ap pale de yon fim ou gentan rive byen lwen. Gade yon tenten. Anben kay la e kay nou li ye? E pa kesyon kay madam men fò w reflechi ou pa dwe ap aji jan w ap aji. Mete w deyò madam. Bon kou dayè m ka rele polis pou ou paske m pa konnen w. A vle di moun pa ka pale de gason, se pale de gason e de mari w lan pou y ap pale, gade yon fanm. Jiska prezan m pa janm ouvè bouch mwen. Ou sanble yon moun ki pa konn gason. Oh shit! Oh shit! Oh shit!